Dezyèm vwayaj nou ak Vijend se nan Levout, yon gwòt ki gen yon pisin natirèl ladan l ke nou pral vizite. Nou gen ak nou plizyè pilòt, espesyalman kòdonatè nasyonal Vijend lan, Mesye Charles Iliores. Pa vle pale, e chèf m tande chèf pa mwen non frè. Anben pran bagay la pou wè si l pap vin arete w. Arete. M fè de bagay m baz. M fè savon la monchè. Oh, oh. M gen sa, tonnè boule m gen savon la. Douvan gwòt la, gen yon chimen kote abitan yo pase lè y ap sot travay nan mòn. Konsa, yo pwofite de espas la pou yo bwè dlo ak benyen. Kounye a, nou pral swiv pilòt yo. Yo pral kondwi nou antre andan gwòt la. Ann al gade kisa ki genyen andidan gwòt la. Bon, sa yo rele levout, levout ou ye la, epi sa e bouch la, Petit Trou de Nip. Ou gravin, w ap jwenn levout la la. Yo, e kote m ka maje. Ou konprann sa m di w la? M ka menm antre nèt. Ou konprann? Ay ti kote pa nou, nou menm nou pran plezi nou. Bon bagay. E, men mwen gen lòt kote, vin al avèk mwen non. Pou m wè sa k pase, kòman sa ye. M ap antre nan gwo twou a avè w la. Nan gwo twou a? Ou ka avanse. Nou konn bwè dlo sa tou wi, bon dlo li ye. Wè, fòs mwen ap di sa. Ou konprann? Ok. Ay, pi bon dlo li ye. Sa vle di nou itilize l pou nou bwè, nou vin benyen ladan l tou sa? Wi, tout bagay nèt. Ok. Nou fè pwogram ladan l, kòm tankou pwogram e pisin. Wi. Konn gen pwogram ladan l, tankou pa egzanp lè pa gen tiyo. Lè pa gen tiyo, w ap jwenn pifò moun la. E la, e la yo vin benyen, ou konprann sa m di w la? Ok. Kowòdonatè Charles Iliores deklare se premye fwa l antre andan Levout e l pwofite de okazyon sa pou l verifye tout potansyalite ki andan gwòt la. Ide yo di mo a se Levout. Alò mwen menm se premyè fwa m antre andan isi a. E m pa t janm konnen si e tout potansyalite sa a, tout e yon gran kaj konsa, e ki kapab trè itil a kominote a, kote anpil touris o nivo entènasyonal e kapab vizite zòn nan. Men nou konnen sou devlòpman pèmèt aske nou pa kapab atire touris, men ofiramezi, se sa k fè nou menm nan Vijed, n ap fè, n ap pran priz sa a, avèk jounalis nou, pou nou kapab montre ke tout sa nou gen lakay, ki kapab pèmèt lakay avanse vè lavan. E fè entènasyonal la dekouvri kisa nou genyen, sitou nan komin Peti Denis, dezyèm seksyon, e katye de Grand Ravine. Wè, sa se espas. Nou ka fè jounen la, wè, rekreye nou. E tout espas deyò a, nou kapab elaji l tou. Kote nou ye la, bon, se premyè fwa, mwen sa vrèman, m vrèman fyè. Selon sa yo rapòte, Mista konn pran moun andan gwòt la, pati ansanm avèk yo e pase anpil tan deyò aprè yo konn retounen. Wi, menm konn gen mistè ki konn pran moun, yo konn arive menm fè yon semèn ladan, yo pa wè moun nan, aprè l retounen. Ya. Wi. Lè l retounen avèk ponyèt li mare a mouchwa. Kòdonatè Charles Iliores pwofite de sikonstans lan pou l lanse yon mesaj byen klè bay chak grenn moun, swa ki nan entènasyonal la, swa ki nan lokal la, pou yo pote men avèk Vijend yon fason pou yo bay Gran Ravin yon lòt koulè. Li pwofite pran yon egzanp konsènan yon peyi etranje kote touris vizite anpil pou l pale de lokal, yon fason pou l di ke touris kapab vin vizite peyi a oubyen Gran Ravin menm jan avèk entènasyonal la kote touris vizite anpil yo. Dyaspora nou, e lè n ap pale dyaspora, dyaspora ka moun k ap viv Chili, Brezil, Etazini, Lafrans, Kanada, nan Antiy yo, e menm poukwa pa an Afrik. An Azi, paske nou konnen Ayisyen prèske nan tout mond lan. Ebyen n ap di espesyalman avèk dyaspora nipwaz la, e ki kapab pote solidarite avèk nou, nou menm nan Vision, paske nou menm nou deside e nou detèmine pou nou ale jiskobou, fòk yo kapab kontribye avè nou pou nou avanse. Paske nou pa ka kite richès la la. Epi nou menm menm, e tout kote gen kote moun k ap vizite, lè nou pran Bayamas pa egzanp, lè w pran Bayamas ki se yon ti il, se 1 milyon 600 mil moun ki vizite l pa an. 1 milyon 600 mil moun ki vizite l pa an. Kalkile w si w gen yon etranje ki vini la, ki vin vizite w, 1 milyon 600 mil moun, menm lè e 5 dola ameriken yo depanse, ou gentan wè konbyen milyon dola ki antre nan anndan kès la. Sa vle di nou menm anndan kòm otorite lokal yo, nou n ap lanse apèl sa tou, otorite etatik yo n ap lanse apèl sa tou. Sa vle di nou pa ka kite richès sa yo ap gaspiye de pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon. Ebyen nou menm nan Vision nou deside sètfwasi avèk kolaborasyon dyaspora a, paske nou pa kapab ap men nou, men nou vrèman kout, Men si nou jwenn dyaspora ki rejwenn nou, spesyalman dyaspora ki sot nan depatman Nip lan, alò nou pap di dyaspora komin Petit Denis, men dyaspora Nip lan. Poukisa nou di Nip lan? Paske lè ou gen ou soti Miragwàn, ou gen gwòt sa la, men son Nipwa ou ye. Lè ou soti Fondènèg, son Nipwa, ou sot Baradè, son Nipwa, ou soti Gran Boukan, son Nipwa. Sa vle di pou nou tou Lazil, Peti Rivyè de Nip, eksetera. Ebyen se pou nou mete nou an èv sa nou genyen an kòm potansyalite pou nou avanse. E n ap di dyaspora a, pa kite nou pou kò nou, paske sa Devlopman an fèt anndan gwòt sa a, anndan Levout, ebyen, kisa k ap rive? Se nou tout, se yon fyète pou nou tout. Paske lè yon moun sot Kanada, yon Kanadyèn vin la, oubyen yon Kanadyen kòm touris, oubyen yon Fransè, oubyen yon Fransèz, eksetera, epi li ap benyen la, jan w wè yo konn ap fè sodo, yo konn ap moutre yo vini, yo pote bagay, yo vin achte yon seri de bagay, ebyen nou menm tou, anndan Levout, anndan komin Peti Deni, ebyen fòk nou mete vout la an valè, ebyen pou nou kapab avanse vè lavan. Izaje yo deklare yo renmen Levout anpil paske se yon dlo ki fre, yo renmen vin benyen ladan l. Men pi gwo pwoblèm ki genyen, pa gen netwayaj ki fèt devan vout la yon fason pou yo ta jwenn yon espas ki byen nòmal pou yo rantre al patisipe nan kèlkelanswa aktivite yo vle patisipe andan vout la. Lè n sot nan travay, se yon dlo ki fre, nou pase, nou vin pran, pafwa nou vin benyen lè chalè a twò, paske se yon dlo ki vrèman fre, li glase anpil. Pafwa nou vin distrè nou la tou. Mwen renmen bò sa anpil. La se yon bèl vout li ye. Se kote dlo, dlo fre, ou ka bwè l, ou ka fè whatever bagay avè l. Men malerezman, moun yo pa netwaye la. Imajine byen pou wè, la sal anpil. Nou te rantre anndan gwòt la e nou wè jounalis vin filme nou, yo pral voye nou ale atravè lemond antye, piske yo pral wè nou tout atravè lemond antye. Ak ki santiman ke nou ap rive lakay moun k ap tande n, dyaspora ki rekonèt nou, sa k pa rekonèt nou, ki mesaj nou vle voye ba yo? Bon, espesyalman pou mwen menm, mwen vrèman kontan paske mwen wè zòn lakay mwen. Sa se yon fyète li ye pou mwen. E di fèt ke mwen wè yon jounalis vin la, ap filme lakay mwen, ap pote, ap vann nou yon lòt kote, pa egzanp entènasyonal, tou sa nasyonal. Epi mwen menm vrèman kontan paske sa vrèman espesyal pou mwen. Se yon gwo bagay paske se yon richès nou gen la. Selon abitan yo, se otorite lokal yo avèk dyaspora nipwaz lan ki pa pran responsablite yo pou yo konnen ki potansyalite ki genyen lakay yo pou yo mete men pou yo devlope zòn yo ki koz devan vout la rive sal nan nivo sal la. E yo pwofite lanse yon mesaj bay tout moun ki atravè lemond antye, tout dyaspora ki soti espesyalman nan Nip lan, pou yo fè yon fason pou yo wè kòman yo kapab retire Levout nan labou l twouve l la, yon fason pou touris kapab rantre vin envesti nan peyi a. Kòman l rele? La rele Levout. Levout. Sa n ap fè la nou menm? La nou vin benyen. Nou pran, lè n sot nan travay, s on dlo ki fre, nou pase, nou vin pran, pafwa nou vin benyen lè chalè a twò, paske s on dlo ki vrèman fre, li glase anpil. Pafwa nou vin distrè nou la tou. Men sa k esplike ki gen tout labou sa yo devan l lan la? Bon, ou konnen, akoz otorite lokal yo, yo pa pran responsablite yo, bon, se sa ki koz sa tou. Pa gon estrikti an plas. E ou menm, ki mo ou t ap plase la pou w di kòman w santi w lòske w ap rantre la ou pral benyen? Ak ki santiman ou rantre la? Ou santi w fyè de la? Èske la a se yon bèl kote ou renmen anpil? Mwen renmen bò sa anpil. Malerezman, dyaspora yo pa pran responsablite yo. Se sa fè, m pa fin kontan. Wi, m panse sa. Paske m panse l ap rive nan zye yo. E m panse dyaspora nou genyen yo. E epi, an jeneral, tout moun ki konsène atravè peyi a. M espere ke y ap E ou menm zanmi m? Solisyon. Alò, e nou ap remèsye dabò le Senyè, e dezyèmman n ap remèsye estaf Vijed lan. E se gras avèk estaf Vijed lan ki pèmèt nou gen jounalis nou ki sot depi Pòtoprens, ki akonpanye nou. E nou ap vann tout sa n gen lakay pou n kapab fè onivo entènasyonal la konnen kisa nou gen an tèm de potansyalite pou nou kapab sòti nan soudevlopman. Bon, mwen menm, se pou la premyè fwa e mwen vin gade potansyalite a depi m gen lespri. M te konn ladan l lontan, men lè m vin gen bon konprann, m ap tande pale de vout la, jodi a la nou vini, nou di jounalis la pa ta ka vin la akonpanye nou pou nou pa ta genyen vizit nan vout sa. Kounye a nou vini, men lè m gade pou antre a, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm, labou, lagon, e ou pa ka pase anndan, se sou tèt wòch w ap sote, e poutan te ka gen wout ki fèt ale nan vout la san pwoblèm. E gade la, jounalis la manke tonbe nan labou a, e w ap gade Zizou ki pase nan labou a pou l pa tonbe, e m gon lòt konfrè nou ki kite sandal li antre anba gon an. E se yon bagay ekstraòdinè ki kapab pèmèt zòn nan antre lajan, men malerezman, e pa gen wout pou antre ladan l, e m panse ke moun yo ap wè imaj yo, y ap wè enpòtans sa genyen, epi kominote entènasyonal la, e espesyalman dyaspora nou yo, m panse yo kapab pran sa an chaj, rejwenn VIJEND ki se Vision des Jeunes Nippois pour le Développement, pou nou kapab travay ansanm, e yon lè, lè yo antre sot lòt bò a yo menm yo vin isi, pou yo vin nan vout la, pou yo fyè pou di wi, yo te kontribye, yo te bay patisipasyon yo pou vout la gen yon wout nòmal e pou n kapab itilize. Ou sot swiv vizit gide VIJEND avèk jounalis Augustin Fernaudy H.